stimati 10 minuti al cedimento catastrofico. Siamo proprio fortunati. Tranquilla, tranquilla. Ok, brava. Brava, brava, vieni qui, forza ragazzi, state dietro. Vieni, vieni. Bella raga, tutto ok? È la tua occasione, Peter. Baciala. Grazie. Se a plis motivasyon pou lòt jenerasyon. Jodi a m pote yon videyo pou nou kote m pral pale nou de Spider-Man. Kòman ide sa te fè antre an aplikasyon? Kòman ide sa fè vin reyèl jodi a? Nou pral tande yon diskou avè Stan Lee ki t ap esplike nou kòman yo pa t pran l oserye, kòman ke lè l t al prezante pwojè l la, kòman tout moun te wè s on pwojè ki ridikil. Kounye a, ou vin gen Spider-Man ki fè anpil siksè e li eksplike kòman li te fè. Sa vle di si w gen yon pwojè lakay ou, ou gen yon ide, ou gen yon panse, pa kite idyo di w ke ide sa li pa bon, ke ide sa pa jenyal. Si w santi ke li bon sans a ou menm, ou dwe aji sou li, ou dwe kapab kenbe gen konfyans nan tèt ou ke ide w la pase epi pou fè l pase. Toujou travay avèk detèminasyon ke ide w la ka vin reyèl menm jan Spider-Man te vin reyèl. Mwen vle rakonte w kòman Spider-Man te fèt. Se yon vrè istwa. Menm pou mwen pafwa li difisil pou m kwè. Nou tout konnen deja, m kreye lè 4 Fantastik ou lè X-Men. M pa sonje byen. Men editè m lan vin kote m, li di m, Stan, mwen vle ke ou kreye yon lòt sipè-ewo. Epi mwen reponn li, Oke. Mwen antre lakay mwen, lè editè m lan di m fè yon bagay, mwen gen enterè pou m fè l, paske m pa t vle pèdi djòb mwen. Mwen te kòmanse reflechi. Nou konnen bagay ki enpòtan nan yon sipè-ewo se sipè pouvwa li genyen. Yon fwa ke w genyen l, tout rès yo ap vini pou kont yo. Mwen mande tèt mwen, ki pouvwa pou pèsonaj sa genyen? Mwen wè yon mouch k ap ranpe nan mi an. M di tèt mwen, si m kapab kreye yon sipè-ewo ki kapab kole nan mi, pou li monte, sa t ap cool. Non, m p ap ba nou manti, mo cool potko t ap itilize. M di sa t ap sansasyonèl. M p ap janm ba nou manti. Alò m di ke ide sa bon. Kounye a m te bezwen jwenn yon non. Ban m wè, lòm volan? Lòm moustik? Bon, m te rete sou lòm arenye, Spider-Man. M di, oke, m gen ewo a, m gen pouvwa li, m gen non li. Pou blag kounye a, m dwe ajoute pwoblèm pèsonèl. Paske moun tankou n yo, laplipa vi n nou pafè, men nou toujou gen pwoblèm pèsonèl. Epi m panse ewo sa dwe yon adolesan, paske nan epòk sa potko gen sipè-ewo adolesan. Alò m te ame de gran ide sa e tout sa k te pase nan espri m. M kouri kay editè m nan pou m prezante l pwojè a, men reyaksyon l te genyen. Kra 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 kra! Stan, se pi move ide ke m pa janm tande. Premyèman, moun yo pè arenye. Ou pa ka rele ewo w la lòm arenye. Epi w vle l se yon adolesan. Adolesan yo ka jis de konpanyon. Anplis tout sa yo, ou vle pou l gen pwoblèm pèsonèl. Stan, ou pa konn sa k yon sipè-ewo? Yon sipè-ewo pa ka gen pwoblèm pèsonèl. M te sòti nan biwo a tou dekouraje, men avèk yon sansasyon ke m yon òm pi avize. Men m pa t rive retire Spider-Man nan espri m. Alò, nou te sou pwen pou nou kanpe yon magazin ki rele Amazing Fantasy, ki pa vann byen. Nou t ap lanse dènye tiraj li nan enprimri. Lè w lanse yon dènye tiraj magazin nan enprimri, moun pa okipe w de sa w ap mete ladan l, paske li pa vann. Anfen, pou sòti nan tèt mwen, mwen mete Spider-Man nan dènye paj kouvèti a. Yon mwa aprè, magazin nan vann anpil. Editè m nan kouri nan biwo m. Stan! Stan! Ou sonje pèsonaj nou te adore a, Spider-Man an? Ann fè yon seri ladan l! Oke, alò, alò nou konnen poukisa mwen rakonte nou tout bagay sa yo. Paske fò m pase yon ti tan. Si w gen yon ide, ou panse ke ide a jenyal, pa kite moun idyo fè w kwè ke li pa sa. Sa pa vle di tout ide ki pase nan tèt ou jenyal. Si w gen sansasyon ke ide a jenyal vrèman, yon bagay ou vle vrèman, yon bagay ki gen sans pou ou, eseye fè l. Paske panse ou pa kapab pi bèl travay si w fè sa w vle fè a nan fason ou panse ou dwe fè l la e ou fyè aprè ou fin fè l. Pe enpòt sa l ye a, fò w fyè pou di ke se ou ki reyisi fè l. M panse se yon santiman jenyal. Alò pa kite egare fè w diswade ke sa w panse ki bon. Pa panse ke tout sa w panse jenyal. Vrèman. Si se bon ide, ou dwe pran distans. Pa kite moun ki idyo fè w konnen panse w la, ide w la, kreyativite w la, se yon bagay ki pa bon, se yon bagay ki pa sinifye anyen. Men si se yon bon ide, li sinifye kèlke choz pou ou. Aji sou li pou kapab reyisi. Se menm jan mwen te kreye Spider-Man. Premye fwa, editè m nan te di m ide a pa bon, ide a pa jenyal, ide a pa ka fèt. Epi li te arive fèt.